Li p ap bay pouvwa a delenkan, se li chèf deta, e li menm k ap konbat oligachi a, se eleksyon ki pou fèt pou bay pouvwa. Lòbèy pi rèd. Sa vle di, m pa gen anyen ke m pataje avèk Jovenel. Jovenel représente tout ce que je déteste. Cependant, l'assassinat de Jovenel Moïse, dans les circonstances ke yo fè l la, m kondane l avec la dernière rigueur, m kondane l avec la plus grande fermeté. Pour moi, c'est une agression contre la nation, c'est une agression contre les institutions. Li inakseptab. Evidaman, m pa pral vin di nan ranmase, depi lè yo touye l la, m pa dòmi, m pa manje. Ou konprann? M pa pral di sa. Je ne suis pas un farceur, m pa yon blofè, m pa yon mantè. M pa pral di m pa manje depi lè kriye m ap kriye. Non! Tande. M pa ka di sa. M pa pral di sa. Ou konprann? Men, ça me dérange, pèsonn moun pa an sekirite, se yon agresyon contre les institutions, c'est une agression contre la nation. E m panse, yon krim konsa, li pa dwe rete enpini. M li nan istwa yo te konn asasine prezidan, men m pa t janm imajine ke m te ka viv li. M pa t janm imajine l. Maintenant, il faut fixer les responsabilités. Paske se pa yon plezantri, Jean Monard. Kiyès qui a fomenté ce coup? Kiyès qui est derrière ce coup? Paske se pa yon plezantri. Yon mitrayèt sou mache a la, mache enfòmèl la, fò w genyen omwen 7000 dola ameriken pou w achte l. Sou mache enfòmèl la, 6500, 7000 dola ameriken. Gen kote l 8000, kote l 10000. Si w mete l a 7000, si w dye 28 nèg, 28 pa 7, ou bezwen 350 mil dola ameriken. Ki kalkil sa w t ap fè la? Ah, m ap gade kote kòb la soti. Mentnan, pou w pran nèg mèsenè sot an Kolonbi pou vin la, pou nèg lan rantre nan bagay sa, pou l mete fizi l sou do l. Ah, sa se milyon. Omwen, fò w bay nèg la 500 mil dola ameriken kach. Men se de Kolonbyen, omwen fò w ba l sa a. Pou l aksepte rantre nan sa a. Omwen fò w bay nèg la 500 mil dola ameriken kach. E 500 mil kach pa 28, e 14 milyon dola ameriken l fè. Lè w fin fè sa, fò w peye konplisite nan palè. Paske pou nèg la antre konsa. Ah, m ap nome w komisè gouvènman, paske m wè nèg nou ap mal kòmanse. Non, nèg yo pa konn sa y ap fè. M ap montre nèg yo, ah, m vin fè kou a pou yo. Paske premye refleksyon pou fè. Kounye a la, misye genyen omwen 50 nèg a sa dispozisyon k ap asire sekirite l. Non sistèm de sekirite,